Jan nou sot eksplike ou nan kòmansman videyo a, ki se kòman ou ka mete tag nan videyo chanèl YouTube ou. San nou pa pran anpil tan, nou pral montre w kòman sa fonksyone. W ap ouvri aplikasyon YouTube ou, w ap klike nan ti ikon kote dwèt pous lan sot montre w lan. Kounye a nan ba de rechèch lan, w ap make, w ap tape yon bagay ki gen menm resanblans ansanm avèk videyo ou pral mete tag ladan l. Mwen menm, mwen mete kòman pou mete tag nan videyo. Ok, vwala. Kounye a sa yo se tout videyo ki gen menm tit yo. Se a di videyo ki pale de tag. Ou wè sa m di w lan, kounye a la, w ap chwazi videyo. Sa ki enteresan, se ke w ap chwazi videyo ki gen plis views yo. Kounye a, kote w wè ti flèch la sot montre w la, w ap klike ladan nan 3 ti pwen an, akote videyo a. Lè w fini, w ap klike nan pataje. Epi, w ap klike nan kopye lyen. Kounye a, m fin kopye lyen an. Kounye a, m pral sòti nan aplikasyon YouTube la. Ok. Lè m fin soti nan aplikasyon YouTube la, koulye a la, mwen pral telechaje, ou pral bezwen telechaje yon ti aplikasyon ki sou Play Store ki rele Tag You. Ou fin, w ap ouvri aplikasyon Play Store ou, nan ba de rechèch lan, w ap tape Tag You. Mwen menm mwen te gentan fè rechèch lan deja, ou ka wè Tag You parèt anba. M jis klike sou li. La, men aplikasyon. Sou telefòn pa w la, asireman l ap make enstale. Ou menm w ap enstale l, epi aprè l ap ba w opsyon ouvri a. La mwen menm m ap ouvri aplikasyon. Toujou chwazi videyo ki gen anpil views. Ok, la se aplikasyon an sa. La m andan aplikasyon an. Sa w yo ou wè a la se yon seri de tag ke mwen menm mwen te gentan kopye deja. Mwen te gentan pran mete sou videyo chanèl YouTube mwen. M ap esiye yo pou m ka montre nou kòman sa fonksyone. La koulye a la, sou telefòn pa w la, lè w fin enstale aplikasyon an, l ap parèt konsa. W ap klike nan tag, w ap klike nan get tag, kote ti flèch la sot montre w la. Get tag from. Lè w fini, kounye a la, anba kote ti flèch la endike w la, w ap kite dwèt ou pandan 2 segond. W ap wè kole moute anlè, kounye a w ap tape dwèt ou ankò sou kole. La, men link ke m sot bay la. Aprè, w ap klike nan check, kote ti flèch la sot endike w la. N ap kite l mache. Pa bliye, pa bliye videyo pou n pran yo se videyo ki gen anpil views, anpil abòne, dekwa pou l ka fasilite videyo yo gen anpil views tou, anpil abòne. Sa yo se tag yo. Si m enterese kounye a, m ap kopye yo. Pou m kopye yo, malerezman gen yon ti pwoblèm teknik ki parèt nan videyo m lan. M ap mete l akote pou m montre w kòman pou kopye tag yo. Lè w fin kopye tag yo, w ap sèlman fè anrejistre. Kounye a tag yo ap kopye. Link tag yo ap kopye. Padon, se pa link tag yo non, tag yo ap kopye. Kounye a ou soti, lè w soti ou prale nan aplikasyon YouTube la ankò. Lè w rive nan aplikasyon YouTube lan, ou prale sou chanèl YouTube ou an. Ok. Kankou jan m ap fè la, ou prale sou chanèl YouTube ou a. Epi, la w ap klike nan videyo. W ap klike nan videyo. Epi, w ap chwazi videyo ou bezwen mete tag ladan l lan. Kounye a, w ap klike akote nan 3 ti pwen akote videyo w ap mete tag la. Epi l ap ba w opsyon, l ap di w modifye. Lè l fin di w modifye, w ap klike nan modifye, epi l ap parèt konsa. Epi w ap desann anba kote ki make tag la. La a se tag ke m te gentan gen sou videyo sa, m ap esiye yo pou m ka montre w kòman pou fè sa. M ap esiye tout pou m ka montre w kòman sa mache. M ap esiye yo. Tag la li bon pou videyo nou, se li k ap pèmèt yo wè videyo nou pi vit. Pa egzanp, sa w mete nan tag yo. Ok, koulye a la, w ap klike dwèt ou nan ba sa pandan 2 segond, epi w ap fè kole. Tout tag yo la gentan parèt. Epi apre w ap fè anrejistre. Vwala. Se te videyo sa m te pote pou nou. Donk, n ap kwaze ansanm avèk mwen pou yon lòt videyo. Pi bèl, pi resan ankò. Si w pa t abòne a chanèl la, al abòne a chanèl la. E klike sou klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, kite l sou tout, yon fason pou pa rate pwochen videyo nou gen pou n pote pou ou.